Bonswa Ayiti dabò, bonswa Ayiti toujou. Luis Abinader tèlman enterese pou l elimine ekonomi ayisyèn nan, misye tanmen yon kanpay ofri avèk tout moun ki endistriyèl oubyen de gwo envestisè ki la toujou an Ayiti, seri de avantaj pou yo kite Ayiti pou al etabli yo Sendomeng. Premyèman, l ofri yo pou l demenaje yo gratitman, sa vle di demoli izin ke yo genyen an pou y al repwodui izin nan Sendomeng. Dezyèmman, li ofri yo dè avantaj prè, rediksyon de taks, denpo, epi yon mendèv ki kalifye e meyè mache. Li garanti yo enèji, sekirite, epi dwàn yo, l ap redui yo a mwatye kou. Li fè òf sa a a tout envestisè, tout nèg ki gen faktori, tout nèg ki gen izin, tout nèg ki gen antrepo k ap vann an gwo e an detay ann Ayiti. Sa vle di ke l ap bat pou l dekapitalize sosyete ayisyèn nan, pou l voye tout ekonomi an Sendomeng, yon fason pou Ayiti rete kanpe tankou yon skelèt. E nan menm entènasyonal la, Luis Abinader mennen yon kanpay kote ke li vle nan tèt yon kontenjan de plizyè peyi, swadizan pou vin retabli lòd ann Ayiti pa rapò a kesyon gang. E menm Luis Abinader sa a, enfòmasyon vle fè kwè gen anpil gang tou k ap evre ann Ayiti ke misye gen anprent li ladan l. Donk, m vle nou tout konprann nan kisa Ayiti pran la a. Yon refi sistematik pou Ayiti pwodui manje pou l manje, chadèk, sitwon, piman, mango, tout sa ke Ayiti kapab fè, yo detwi l. La dènyèman nou wè kòman youn nan moun ki te konn ap voye mango al vann peyi Etazini, yo krible l a katouch. Sa yo pa inosan. E tout sa ke Ayiti ka fè, Repiblik Dominikèn fè yo e l voye vann yo ann Ayiti. E dwol de koyensidans, n a remake, otomatikman volim bannann Sendomeng lan ogmante nan voye vann Ayiti, dwol de koyensidans bannann nou yo malad. Otomatikman ke sitwon dominiken an ogmante vin vann Ayiti, otomatikman pye sitwon nou yo vin pa ka pwodui. E nou remake l nan tout danre, nan tout pwodui ke yo voye vin vann nou, se nan moman ke Ayiti li menm, si w plante l, swa l gen mawoka, swa l gen pichon, swa solèy boule l, swa rat manje l, oubyen swa l pike. Entèlijantsia nasyonal la si genyen, m swete ke nou reflechi e n chita pou n konprann ke nou dwe refonde nasyon an. Paske la ka grav, nou gen anpil peyi ki konvwate nou, men pou yo atenn objektif yo, fò yo detwi Ayiti. Pou nou tout pete kouri kite l, ti sa k rete a vin pa ka goumen ankò, epi n ap wè kèlkeswa moun ki vini swadizan rantre nan peyi a kòm yon bon papa, yon sovè, epi yo tou pran Ayiti nan men nou nèt. Fò nou bare plan sa a, Ayiti se pou Ayisyen, kou sa p ap pase.